Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou Branche News, yon chanèl ki pote tout nouvèl aktyalite an Repiblik Dominikèn e osi an Ayiti, sitou avèk sitiyasyon douloure ke Ayisyen ap konnen sè dènye tan la. Jodi a se premye out, lendi premye out dizon 2025, nou pral wè ansanm yon ti videyo kote ke yon chèf bandi k ap wonfle yon ti sòlda paske ti sòlda komèt yon erè oubyen li fè yon bagay ke gran chèf la pa t otorize l fè. Yon pakèt jèn gason plen avni, plen kapasite, epi jounen jodi a yo se gwo chèf bandi, kenbe zam, ap fè chowòf sou entènèt la, eksetera. Pandan jiskaprezan, pandan m ap anrejistre ti videyo sa, gen yon pakèt jèn Ayiti ki nan mizè, ki pa ka manje, kay yo pa ka peye, yo p ap travay, jiskaprezan yo kenbe diyite yo pou jis pou yo pa lage kò yo nan ankenn zak malonèt. Men, yon pakèt lòt menm, yo prefere al kenbe zam, e jis pou yo kapab posede yon iPhone oubyen pou yo genyen kèk pè tenis. Petèt, sa se ide pa m. Men, gon pakèt lòt jèn, yo rete avèk pwòp diyite yo, malgre jan sa ye nan peyi Dayiti. Pa bliye, si w nouvo sou chèn nan, abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè pou nou, epi pataje ti videyo a nan tout gwoup Facebook, WhatsApp, Telegram, yon fason pou n ka grandi kominote a. Ann al swiv ansanm avèk mwen ti videyo sa. Woy! Woy, mwen te youn! Mwen te youn! Mwen te youn! Fè kwa, fè kwa, fè kwa, fè kwa, fè kwa? Ou pa bezwen lòt bò ankò. Fè kwa? Fè kwa, fè kwa, fè kwa? Konsa, konsa, m toujou ban m plis bwa. E konsa, m toujou ban m plis bwa. Lè m fè kwa, lè m fè kwa, jèm konsa. Oh. Bwa kwa. Oh, ou pa fin non, ou pa lòt la. Fè kwa, fè kwa. Yes.